Medam, mesye, yon gwo bonswa pou nou tout. Non pa m se Dave. Non pa m se James. Jodi a nou kontan rejwenn nou pou nou kapab prezante yon nouvo videyo kote nou pral montre w kisa ke 100 dola li kapab achte nan store Ozetazini. Yes sir, let's go, let's get it. Yeah, 1 an. 1 an wi, depi m ap travay di pou yon bagay mwen renmen. Yon bagay ki fè kè m kontan chak fwa ke m ap fè l. Videyo sa w sot gade an se premye videyo ke mwen te choute sou channel sa ki se Samuel Dave. Jodi an fè li 1 an. Yo, sa k ap fèt guys, se Samuel Dave, jodi an m tounen ankò avèk yon lòt videyo pou ou men. Anvan m kòmanse videyo an, si se premye fwa w ap gade videyo m yo, m ap di w byenveni sou channel lan. Si w poko abòne, pa neglije klike bouton abòne an, lè w fin klike bouton abòne an, klike ti klòch ki bò kote l lan pou w kapab resevwa notifikasyon chak fwa ke mwen menm mwen upload videyo m yo. E pa konsa m te konn kòmanse videyo m yo lè m te fèk kòmanse. What's up guys, this is your boy Samuel. Jodi an mwen kontan rejwenn ou pou mwen kapab prezante w yon nouvo videyo kote nou pral prezante w nouvo Jordan ki fèk soti an. So videyo jodi an kisa ke li pral ye, se yon videyo espesyal paske nou wè ke jodi an fè channel mwen an 1 an man. So mwen prale pale nou de kòman channel lan kòmanse, tout sa ki konn ap pase behind the scene de channel nan, m pral esplike nou kèk istwa bagay sa yo. Yeah, se sa ke m pral fè nan videyo sa. Apre sa, m ap tou fè yon tiraj nan videyo sa kote ke m ap chwazi 4 moun pou mwen kapab ba yo yon prim man. So, rete branche videyo an pou kapab konnen kijan ke ou kapab patisipe nan tiraj sa ke mwen ap fè a man. So, jan m te di w lan, si w poko follow mwen sou Instagram, w ap wè Instagram mwen li devan m nan la guys. Instagram mwen se Samuel Dave, epi tou mete 29 dèyè li. Follow mwen sou Instagram si w vle pale ansanm avè m, si w gen nenpòt kesyon. So, yeah, fè sa sou Instagram man. So, m pa t konnen kòman pou m te kòmanse, m pa t konnen kisa pou m te di, m pa t konnen kòman ke moun ki pral gade yo pral reyaji. But m te fè li anyway paske m te vle fè l. Paske se yon bagay ki te toujou kòmsi yon rèv pou mwen menm, pou mwen kapab gen yon YouTube channel. Rezon an se paske m te vle ede yon lòt moun. Ede yon lòt moun nan nenpòt sa ke m konnen, nan nenpòt sa ke m ka fè, nan nenpòt mwayen. M te vle ede yon lòt moun paske lè m te fèk move Ozetazini, moun ke m te konn ap gade yo, yo te toujou ede m, kòmsi chak fwa ke m gade yo, m te toujou pase yon bon moman, m te toujou ap ri, yo te retire estrès nan mwen menm anpil lè m te fèk move Ozetazini. So se rezon sa ki fè ke mwen te kreye yon YouTube channel. M te kreye yon YouTube channel pou mwen te kapab ede yon lòt moun. Montre yon lòt moun kòman pou l fè sa, si l pa konn fè l. Bay kèk konsèy. M te kreye YouTube channel an pou mwen te kapab fè review sou tenis, kòmsi fè vlog, pale de fashion. So se rezon sa ki fè ke mwen te kreye YouTube channel sa. Premye videyo ke m te choute sou channel sa, se te yon videyo ke mwen te choute videyo an nan yon jou jedi oubyen jedi ou mèkredi, m pa tèlman sonje kilè ke m te choute videyo an. But m ta rive poste videyo an yon premye desanm. Videyo an mwen te fè l ansanm avèk 2 zanmi m, se James ansanm avèk Kalebwa. Mwen menm ansanm ak James, se nou menm ki te parèt plis nan videyo an paske Kalebwa, se te li menm ki te kòmsi ap filme videyo an pou nou. Yeah, se konsa ke nou te kòmanse. Nou t ale nan mall lan, nou t ap fè yon challenge. Kiyès ki kapab kòmsi gen yon pi bon abiman pou 100 dola. So, se la ke nou te kòmanse. Apre ke nou te fin fè videyo sa, nou te poste videyo an, videyo an, li te gen kèlke view, nou te gen yon bon kou abòne, kòmsi yon bon kou nouvo abòne, nou te vrèman kontan. So, nou pa t janm dekouraje, nou te toujou kontinye ap fè videyo. Lè m al gade sou YouTube channel mwen an, chak fwa ke m wè kòmsi premye videyo m nan, kòmsi dat lan li prèske rive, man, sa toujou fè m plezi, paske m sonje kòmsi kòman ke m te kòmanse, lè m t ap fè, anvan ke m te fè videyo sou channel sa. Pou m byen di w, sa se pa premye channel ke m kreye, sa se twazyèm channel ke mwen menm mwen genyen. Mwen te fè yon premye channel ki te rele Samuel Dave Mobou, kote ke mwen te konn fè videyo sou teknoloji sou li. Channel sa li te rive avèk 5K abòne. Mwen te rive yon kote mwen te kanpe channel lan paske jwèt ke m te konn jwe sou channel lan li te vin chanje. So, m pa t vin jwe jwèt la twòp ankò, so sa te vin fè ke mwen te kanpe, m pa t fè videyo sou channel sa ankò. Apre sa, mwen te vin kreye yon lòt channel mwen menm ansanm avèk de lòt zanmi m, Laurent Odney Ernst, ansanm avèk yon lòt patnè ankò, nou te kreye yon channel ki rele Haiti Tech, kote ke nou fè videyo sou teknoloji, montre w kòman pou fè kèk bagay. So, channel sa a jis kounye a la pandan ke m ap pale ansanm avè w la, li toujou egziste, nou gen apwopo de 18K abòne sou channel sa a. So, sa e te dezyèm channel mwen. Aprè ke m te vin gen channel sa a, mwen te vle kòmsi kreye yon lòt bagay. Nan yon lòt bagay ke m konnen m te vle kòmsi pataje l ansanm avèk lòt moun. So, se rezon sa ki fè ke mwen kreye channel sa ke w ap gade lan la, ki se Samuel Dave. Fè videyo sa yo, chak jou nou te konn ap fè videyo sa yo. Epi tou te vin rive yon moman, James te fè m konnen ke gen yon YouTuber kòmsi ki rete pre m nan. So, kisa ke nou te fè, nou te kòmsi antre an kontak ansanm avèk YouTuber a, nou te pale ansanm avè l. Premye jou lè ke nou te antre an kontak ansanm avè l, li te vrèman nice pou li te reponn nou san tèt chaje, li te reponn nou byen. Apre sa nou te planifye pou nou te kapab fè yon videyo. M pa menm kwè m bezwen di non YouTuber a paske nou tout nou gentan wè de kiyès m ap pale. But m ap di li anyway, se Maya Ferry. Lè ke nou te kontakte Maya Ferry, Maya Ferry se kòmsi li te konnen nou deja. Se kòmsi ke nou te fè yon ekip tan pou nou ap viv deja. Paske m sonje premye fwa m te rankontre ansanm avèk Maya, e mwen te annik premye fwa ke m wè l lan, so m te santi se yon moun ki cool li ye, nou te vrèman alèz. Jan m di w lan, se kòmsi nou te zanmi pou depi trè lontan men. Alright. Ok, Maya. In 3, n ap konte sou 4. Sou 4? In 3, 2, 1, go! Oh! M fin a sa. Gade nan. Maya, mwen fin a youn sèlman youn. Sa vle di w te konn Messi twò lontan. I'm done. I'm done. Mwen done. So, nou t ale fè 2 videyo nan jou sa, kote mwen menm, li menm, avèk Jefferson, avèk James. James pa t nan videyo sa yo paske misye te gen pou l al travay, so se rezon sa ki fè ke l pa t nan videyo, nan premye videyo ke nou te fè ansanm avèk Maya yo, se sa k fè ke l pa t ladan. But, malerezman sa te vin, te gon bagay ki te vin pase, mwen menm ansanm avèk Jefferson, nou te vin pa zanmi ansanm avèk James ankò. So, pou yon rezon pou yon lòt, m pa bezwen pale de sa ankò. So, sa te vin rete. So, mwen menm ansanm avèk Jefferson, nou te toujou kontinye ap fè videyo ansanm avèk Maya toujou. Toujou kontinye, nou pa t janm dekouraje. Paske nou te renmen sa nou ap fè an. Kòmsi nou fè videyo an kòmsi pou plezi nou. Paske chak fwa ke nou ap fè videyo yo, se yon plezi pou nou. Se kòmsi m ta di w nou ap enjoy. Nou enjoy sa, kòmsi sa ke nou ap fè an anvan ke nou fè videyo an. Se pa kòmsi, e pa pou videyo an ki fè ke nou ap fè sa nou te konn ap fè yo. Se paske sa nou te konn ap fè yo, yo te fè kè nou kontan. Epi tou, se jis kòmsi m ta di w ke sa n ap fè yo, yo fè kè nou kontan epi tou nou jis filme yo pou nou kapab pataje yo ansanm avèk ou menm. So, se konsa ke l te ye, lè ke nou te fèt kòmanse. Depi lè sa a, depi lè ke nou rankontre ansanm avèk Maya, nou kòmsi vin vire channel la nan yon lòt bagay, kòmsi nou te vin atake yon nouvo kòmsi fan, kòmsi nou te vin yon nouvo kòmsi moun k ap gade channel lan, so nou te deside chanje kèk bagay sou channel lan. So, se depi lè sa a nou kòmanse fè challenge sou channel la, nou kòmanse fè plis vlog, apre sa nou kòmanse fè kèk lòt videyo funny, epi tou nou kòmanse fè prank man. So, m kapab di se akoz de Maya ki fè ke nou antre nan fè stil de videyo sa yo, but Sa te gen dwa rete nou pa t janm nan fè seri de videyo sa yo, kounye a nou te toujou ap fè videyo bagay tenis. But, ou pa janm konnen, si Bondye te vle w chanje yon bagay, bagay lan ap toujou chanje. So, se konsa ke sa te kòmanse, men. Nan fè videyo ansanm avèk Maya, e Maya, nou te kòmsi vin zanmi kèk zanmi Maya tou, paske nou te toujou kòmsi, depi nou tout ansanm, nou toujou ap fè videyo. So, se konsa ke m te vin kwaze ansanm avèk Woodney tou. So, m te konn fè videyo ansanm avèk Woodney. Woodney pa ret twò lwen m nan, men. Woodney rete apwopo 3 minit a lakay mwen. M pa t menm konnen l menm, but se nan fè videyo ki fè ke m konnen l, men. So, se konsa ke premye pati nan channel mwen li te kòmanse. Tout sa ke m di nou an la, se kòmsi kèk bagay ki pase nan apwopo de 6 ou 5 mwa yo. So, se tout sa yo ki te pase nan 6 premye mwa yo. So, se YouTube ki fè ke m rankontre ansanm avèk Maya, ansanm avèk Woodney. So, yeah, sa e istwa kòmsi premye pati kòman channel mwen te kòmanse, bagay sa yo. Lè m te fèt kòmsi ap fè videyo, se, m te toujou gen menaj, m te toujou renmen ansanm avèk Anne, but mwen pa t kòmsi konn fè videyo ansanm avèk Anne, nou potko kòmsi prè pou nou mete relasyon an deyò konsa, men. So, se sa ki fè ke m pa t fè videyo ansanm avèk Anne, but on lè Anne li deside pou li fè videyo ansanm avè m. Epi tou, nou pale de sa, apre sa, nou jis kòmsi di, ok, nou ap fè videyo, epi tou, nou fè yon videyo. Premye videyo ke m te fè ansanm avèk Anne, mwen pa t menm kòmsi planifye videyo a. Mwen annik, mwen menm ansanm avèk Anne, nou te sòti, epi tou, nou annik kòmsi mete kamera, apre sa, nou panse ansanm avèk yon videyo, epi tou, nou fè l menm. So, yeah, se te konsa ke Anne li te vin antre sou channel lan. Mwen te konn ap vin fè plis videyo ansanm avè l depi lè sa, men. So, Anne vin alèz, mwen menm ansanm avèk Anne, nou vin alèz nan fè videyo sou YouTube, men. So, se konsa ke mwen menm ansanm avèk Anne nou kòmanse nan fè videyo, men. Yo, sa k ap fèt, guys? Se Samuel Dave. Yo, sa k ap fèt? Yo, sa k ap fèt, guys? Se Samuel Dave. Yo, sa k ap fèt, guys? Se Anne Février. Yo, sa k ap fèt, guys? Se Samuel Dave. Yo, sa k ap fèt, guys? Se Anne Février. Jodi a m tounen pou mwen kapab prezante w yon nouvo videyo. Pou m byen di w, channel lan, pou mwen menm, m twouve ke channel lan se, channel la ap fè siksè paske sa ke m te vle an, m wè ke li reyalize, men. Kòmsi m ta di w, m wè ke kòmsi lè m poste yon videyo, gen moun ki toujou ap gade videyo m yo, gen moun ki toujou ap kòmante, gen moun ki toujou ap kite yon bèl mesaj pou mwen menm. So, sa toujou fè m plezi chak fwa ke m poste yon videyo pou m wè fan mwen yo ap bagay. Menm ke, kòmsi lè m poste, dèfwa m poste yon videyo, gen moun ki gen dwa di yon bagay ki pa sa, but e pa sa ke m wè. M toujou wè kòmsi moun ki renmen sa ke m ap fè yo anvan ke m wè moun ki pa renmen sa m ap fè yo. So, pou mwen menm, mwen twouve ke channel lan li fè yon siksè paske se sa ke m te toujou vle. M te toujou kòmsi, sa ke lè m te konn ap gade YouTuber anvan, sa ke yo te konn fè pou mwen, mwen te toujou vle fè li pou yon lòt moun menn. Ki se, kòmsi mete kè kontan lè ke moun ap gade m menn, bagay sa yo. So, yeah, se te bi sa ki fè ke m ap di mèsi ansanm avèk tout moun ki toujou fè videyo ansanm avè m yo. M vrèman, vrèman, vrèman apresye sa. Tout moun nèt. M ap di yon gran mèsi ankò ansanm avèk Jefferson, ki se Kalebwa, men. So, se vre ke kòmsi Kalebwa pa t kòmsi nan bagay YouTube sa yo, but mwen menm mwen vin antre l nan bagay YouTube sa yo, men. So, m ap di yon gran mèsi ansanm avèk Kalebwa. So, oh man, that's sad. Yon gran mèsi ansanm avèk Jefferson, man, ki toujou fè videyo ansanm avè m, menm ke dèfwa kòmsi m konnen ke e pa kòmsi e pa yon bagay ke li te renmen fè anvan, but vin antre l nan bagay fè videyo sa yo. So, kounya la, m santi ke nou vin pi alèz nan bagay fè videyo, man. So, yeah, m vrèman, vrèman apresye sa, man. Jefferson, mèsi avèk Anne, ki toujou ap fè videyo ansanm avè m. So, Yeah guys, so m jis ap panse kòmsi kote anvan ke m, lè m te fèt kòmsi ap fè videyo, men m sonje mizè ke m te konn pase pou m, kòmsi pou m shoot yon videyo ansanm avèk nèg yo, men. E lè, kòmsi chak fwa ke nou te konn ap fè yon videyo, m sonje nan epòk lè nou te konn ap fè erè nan videyo yo, nou oblije kòmsi rekòmanse videyo yo. E sa yo k ap pase nan tèt mwen. Ya, kote m te ye? M te nan mèsi. M t ap di mèsi ansanm avèk Jefferson, mèsi avèk Anne, mèsi avèk Maya, mèsi avèk manman m. Tout moun, tout moun nèt ki patisipe nan videyo m yo, yon gran mèsi. Tout moun ke mwen konn al prank nan Walmart yo, nan Walmart yo, m pa konnen si n ap gade videyo an, so m ap di nou yon gran mèsi paske nou tout la nou ede m kòmsi fè channel mwen li ye kote li ye a. Nou ede m kòmsi vin fè m kòmsi tout sa ke channel lan li ye kounya la men. So yon gran mèsi ansanm avèk nou tout men, mwen vrèman vrèman apresye sa, m pa konnen kisa pou m di ankò men. So yeah guys, kisa m t ap di ankò? Ban m bwè ti dlo. Yeah, m t ap esplike nou kòmsi lè ke mwen menm ansanm avèk mwen menm James ansanm avèk Jefferson nou te konn ap fè videyo kòmsi m sonje mizè, e pa de mizè ke n te konn pase non men. Epi tou kounya la gade kote ke nou ye men. So, m p ap di kòmsi nou rive anlè non, but kòmsi kote ke nou te ye ki gen 1 an de sa, se pa la ke nou ye. Epi tou, e sa ke m vle men. M pwomèt nou kòmsi lòt ane men, lè w wè ke m ap fè yon videyo konsa ankò pou m ap selebre 2 zan ke channel lan genyen men, w ap wè ke tout bagay yo y ap vin chanje men. M toujou vle fè pwogrè, m toujou vle kòmsi si m te konn fè yon bagay, pou m fè yon bagay ki pi bon ke li men. So, se sa ki rèv mwen, se sa ke m vle men. So, m ap di nou tout lan yon gran mèsi guys, tout moun ki toujou gade videyo m yo, tout moun ki toujou pataje videyo m yo, tout moun ki toujou ap kouri vin gade videyo yo. Guys, nou pa konnen kòman ke nou fè kè m kontan chak fwa ke nou fè sa, paske e sa ke m renmen, m renmen ke lè ke m ap fè nou kontan, paske se nou menm ki fè m kontan. M p ap ba w manti, m toujou li tout kòmantè yo. M toujou li, m toujou ap gade kòmantè yo. Menm ke w wè m gen dwa pa reponn, but m toujou ap li yo. M toujou tande tout sa ke nou ap di yo. So, m ap di nou tout lan yon gran mèsi guys. Yeah, kounye a ban m pale nou de kòman ke nou pral antre nan tiraj lan. Kòman ke n ap antre nan tiraj lan, premye bagay nou ap bezwen pou nou fè, n ap bezwen follow mwen sou Instagram. Instagram mwen se Samuel Dave, w ap wè li devan m nan la guys. So, ale follow mwen sou Instagram pou w kapab antre nan tiraj lan. Lè w fin follow mwen sou Instagram, se de bagay w ap bezwen pou fè sèlman. Ou prale abòne ansanm avèk dezyèm channel mwen an. Dezyèm channel mwen an ki se C Samuel Dave. Se premye lyen w ap wè ki nan deskripsyon an, se li menm. So, ale nan deskripsyon an, premye lyen ou wè ki nan deskripsyon an, premye lyen an. Jis klike sou li, epi tou ou prale abòne ansanm avèk dezyèm channel mwen an ki se C Samuel Dave. So, m ap ba nou yon semèn pou nou kapab fè sa. Pa bliye, premyeman, follow m sou Instagram. Dezyèmman, ale abòne sou dezyèm channel mwen an ki se C Samuel Dave. Gon twazyèm bagay, lè w fin abòne, jis kòmsi m ap mete yon lyen, kòmsi lyen ke m mete an se lyen videyo, se lyen yon videyo pou ale sou channel lan. Sou menm videyo ke ou wè m voye w lan, jis kòmante non Instagram ou sèlman. Kòmante Instagram ou sèlman. Ou pa bezwen di anyen ankò, jis kòmante Instagram ou sèlman pou mwen kapab konnen ke ou menm ou antre nan tiraj lan. So, m ba nou yon semèn pou nou kapab antre nan tiraj lan. Apre semèn sa, m ap chwazi moun ki genyen an. So, yeah, rete branche. M kwè ke m ap chwazi moun nan sou Instagram, man. So, swiv mwen sou Instagram pou ou kapab konnen si w genyen. Epi tou, si w genyen tou, m ap ekri w pou m kapab fè w konnen si w genyen. So, yeah guys, m ale, n ap kwaze yon lòt fwa pou yon pwochèn videyo. Pa bliye non pa m se Samuel Dave. Epi tou, m ap di nou yon gran mèsi ankò avèk tout moun ki toujou ap gade m yo. Jodi a fè 1 an, man. So, 1 an sa, li vle di yon gwo bagay pou mwen, man. M p ap janm bliye kote ke m te ye ane pase yo, man. So, mèsi guys, n ap kwaze yon lòt fwa pou yon pwochèn videyo. Peace out!